pa pran l sou ou, yo pa pran l sou ou. Patnè a santi m koupe tèt mwen la menm. Si m pa kouri la menm, si kouri m kouri, li sove m la menm. Sa w fè nan bagay, sa w fè nan ka sa? Men, oh, sa m ap fè menm? Oh. Fò m rantre nan baz la. Ou se yon moun ki renmen manje kay moun, pi gen kèk moun ki rayi w non men. Sa misye ap di la menm? M ap pale avè w, w ap pale m la. A men non mwen mesye sòti mwen esplike sa n ap fè menn, sa n ap fè. Monchè ou gentan konn ki nèg ou ye, depi w wè m rele w, ou konn poukisa m rele w menn. A men pa sa m ap fè menm. Ou wè ba kreyòl sa menm. M ap pral rantre nan ba kreyòl la, m ap kraze l plat, m ap kraze l plat. Sèl sa m bezwen fè la, m pral lakay mwen, m pral met afè m sou mwen, epi demen si Dye vle n ap retounen nan ba kreyòl la, n ap kraze sa plat. Ok, pa gen cho non, n ap kraze l plat. Yeah, pa gen pwoblèm menn. Ann ale. Dosye a la menm. Mwen konn sa k pral gen la non. Pral kraze l. Sa k ap gen la? Ou konnen byen. Yo men, fò nou kanpe pou n pale mesye, non men nou pral fè. Yo men, yo, fòk nou kontwole kòman nou pral rantre, nou pa p mèt mwen rantre konsa, parèt sou nèg la konsa. Pa kontwole kijan w pral. Pa gen erè non menn. Non. Pa gen erè non. Erè? Wè misye, jodi an la menn, fòk mwen fin a misye. Ah, ou poko janm konn sa k ap fèt la menn. Bon nou fè renmen fè kou manke. Kou rate mwen menm, mwen menm janm fè kou rate. Bon e depi w wè kòb nan men nèg yo. Monchè m pap fè kou rate monchè, ki bagay kòb wap vin pale la. Bagay la nan men w wap koupe tèt mwen wap vin pale. Kòb gen pran wi papa. Yo, mwen nèg sa yo, nèg sa yo mwen k pou tire yo avèk pwòp men pa m. Pwòp men pa m. Ou k pou tire yo. Mwen menm. Pwòp men pa w. Ak pwòp men pa m pou tire yo. Men w konnen mwen menm m pa yon nèg ki konn fè lajan. Ou renmen fè lajan monchè, wè. Ki fè lajan lè bagay la pa cho menm. Men misye m di w m pa ba l chans li menm menm. Se mwen ki koupe tèt mwen frè. Kisa menm ba kreyòl? Se mwen ki koupe tèt mwen. Lòt bò a wè tèt sa wè m sa n fè la. Nou pral nan ba kreyòl la avan pou wè si li posib. Ou konprann? Wè, pou wè si li posib nan ba kreyòl. Se ba kreyòl sa fè. Si mwen wè sa, si mwen wè sa, mwen sa k la menm. Misye. M pa fè nèg sa ki te sove la konfyans menm non menn. Misye sanble a yon toutè wi menn. Bon depi sou mache nèg la pa rive dan l pa yon toutè. Antouka m pa gen pwoblèm non. Si son toutè li ye menn. Yo, m ap pran yo tout wi m pa gen. Ay ras m pa gen. De tout fason menm, mwen nan mouda misye. Li pral atake. Mwen pral nan mouda misye. Mesye, sa fè depi Ba Kreyòl kreye, nan 50 nèg sèlman m koupe cheve la, e non yo la. Gras a Dye, bay kou bliye, kote m ap sonje. Jou ap monte, m ap sonje zouti. A tou nèf. Gras. Pa mal la non. Ba Kreyòl. Mwen nèg yo menm si yo fè kay Ba Kreyòl, Ba Kreyòl ap toujou ret Ba Kreyòl. Kisa w vle patnè m? Oh, sa k ap fèt menm? Mwen anfòm wi menn. Sa w bezwen la? Nou pa aksepte nan Ba Kreyòl ret deyò non frè. Si w se raze w vin raze rantre. Se pa raze m ap raze. Kisa w bezwen? La ak Ba Kreyòl la. Se li menm menm wi k Ba Kreyòl. Sa w bezwen avè l? Vin raze, m pale avè w deja. Pa nan blag non, mesye la ak Ba Kreyòl la. Li menm pa, ou wè de gen de Ba Kreyòl? Men non an devan an la w pa wè. Ok kisa? Ok kisa? Zanmi, w M pale w zanmi, m pale w. W an gran twòp papa. Pa kesyon de an gran non m pale w. Tann, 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 m pa nan blag. Mesye la ak Ba Kreyòl la. Se li menm ki ba kreyòl la. Pase m wè ki nèg ou ye. Se pa kesyon de angren. Ou konnen, nèg yo vin la menn. Yo toujou vin fè frekan ansanm avèk mwen la. Yo konn menm vin la, m rale, lè m rale zouti m pou m koupe cheve nèg yo, e gè yo vle fè ansanm avèk mwen. Se poutèt sa m pa aksepte nèg yo. M ap tande w wi papa. Ou konnen, nan lavi, ou konn kounye a tout nèg se mafya, se may nèg ap mete pou nèg. Se mafya k ap regle. Èske sa w ap fè a la legal? Legal. Lè la menm si w vle la, m ka montre w konbyen pol ba chèf nou ye la. Konbyen nimewo chèf. Wè, m pa fè moun. Mwen ap pase bout bò a la menm. M pase depatman yo. Èske m ka fè yon ti planifikasyon pou mwen lè sa yo planifye a, yo byen detèmine. Di sa m fè di a, yo di jodi a pa ka pase pou yo pa elimine ba kreyòl, oubyen pa ka pase lè patnè sa k nan ba kreyòl la, yo pa ka pa fini avè l jodi a menm. Ba kreyòl wi. Pandan m ap pase, m tande nèg yo ap men nèg yo pa konèt mwen. E nèg ap pale konsa, kon wè bri nan lè m gade m wè e sa k ba kreyòl la. Wi se li menm pa gen de ba kreyòl la. Men yo pa lwen la. Yo ka nonmen non ba kreyon, ou di ba kreyon. M ap tande, m ap rete tande frè. Ou di konsa, ki esplike m de nèg yo, ban m de nèg, ki jan de nèg. Nèg yo ki gen yon ti piti, gen yon rasta avèk li. Rasta? Rasta gen bone nan tèt. Bone dwat nan tèt rasta. Rasta? Lè rasta vin nan bouda w a di m de la. E vre? Nèg ki gen zanno nan zòrèy konsa, fò w pè yo pa. L ap lonmen non ba kreyòl. Li mete yon mawo, li gon bone nwa, li mete yon mawo nwa, yon pantalon, yon pantalon nèg yo met la. Ok, ok. Gri. Pantalon vòlò. Yon pantalon gri, gri. Kèt sou rasta. Men nèg yo pa lwen la, e lòt bò a la m wè nèg y ap fè plan. Pase gen yon rasta ki te vin kwafe la, li te leve fè kont ansanm avèk mwen. Li te ale. An nou an akò rasta. M pa konn afè nou. E wè sa li menm. Epi m wè la yon ti piti ap fè yon plan, nèg sa yo kon byen detèmine pou ba kreyòl sa. Eskize m wi, ban m al chèche yon bagay la, ou fò m wè ki nèg ou ye. Pran ti rèt tann mwen la, m ap vini. Non, pa gen pwoblèm. M al chèche yon bagay. M ap tann ou. Ok, pase. M ap tann ou. Pa mize non nèg. Non, non. Ay sou wout mwen ye, m ap tann ou. Men lak ba kreyòl la. Men de patnè sa nèg yo ye a. M wè misye vire la, m wè kot misye fè la. M ap tann misye, kòm li di m tann li, l ap vini, m ap tann li. Bon, misye di l ap koupe cheve. M pa wè tondèz misye. Bagay sa, m e zèb pou m wè yo koupe avè l. Se bagay sa misye gen lap fè nèg yo abi la rasta gen rezon avèk mesye a li poze bagay nèg la la papa si nèg yo pa ret la pou yo pa konnen li nan konplo lwa. Se rasta vin dèyèm vre. Kèt mesye! Rasta ap vin touyem mesye! An toutan lè Bob tap di konsa Rasta te dèyèm nan mesye, misye dèyèm pou fèm mal vre mesye! Gad yon zen, gad yon zen mesye! Djab patwon, patnè a ya met men sou li menm. Si yo te tire revanch sou li, li tap bon nèg. Mesye! Se rete nèg, sa map fè la mwen menm? Mesye, nèg la di m tann li la, dat misye deplase la misye pa vini menm. M pa menm konn nèg la, m pa menm fè nèg sa yo konfyans menm. Bon, sa k gen la, sa k gen la bòs mwen? Anfòm. Sa kot nèg ki koupe cheve la? Bon, m pa konnen non, misye, m ap pase la, m wè misye di m chita la pou li, l ap vini. M pa konnen. Misye di w chita la pou li? Kot misye? Eksplike m, eksplike m byen, kot misye? Misye di li fè bò la yo la, m pa konnen. Se menm nou menm nan di non. Bon, m pa konn nèg la w di menm nou menm. E misye lè n t ap pale lòt bwa ki te kanpe ki t ap swiv nou an. Mesye m pa konnen non. M pa konnen non mesye. Oh, m pa konnen non. M pa konn nèg la non mesye. Non mesye m pa konn nèg la non. M pa konn nèg la mesye. M pa konn. Mesye lage mesye. Mache, mache wè misye. Mesye m pa konn nèg la non.